Mizik ankò, m kwè, mizik sa la se bagay ki tèlman, tèlman gen bagay la. M renmen Nikita anpil tou, adaptasyon Elton John nan avèk Reginald Cangé. E yon mizik m renmen anpil wi, sou albòm sa la. Mizik ki pale w de, m pral Pòtoprens, e ki pale w de Pò Sali. M pap fè silans. M pap fè silans. M pap fè silans. Mizik sa bon anpil tou. Epi yon lòt mizik. Ah, son albòm, pou mwen menm, no skip. Ou konprann, kòm sa konn gen chwa yo, ou kapab deside ou fè yon chanjman, men, brother, e son albòm ou kapab tande l de la tête aux pieds. So, m panse tou, misye oze, ou konprann sa m di w, e se li menm, ou konprann sa m di w, e tankou m te kab di w la, mwen menm lòt analiz ke m fè, Dener son nèg ke l ap fè mizik pou moun, tankou misye ekri pou mwen, misye ekri pou yon pakèt lòt djaz, misye ekri pou yon pakèt lòt atis, ou wè misye bay tout li menm. So se pa san rezon ke w wè pwojè misye aprè plis ke 3 zan avan ke li misye li ateri ke l lage l paske misye di nan tèt li kèt si bon pa menm misye di nan tèt li si yon nèg tankou Dener lè l ap ekri pou mwen li ekri pou pakèt lòt atis li bay tout li menm e lè l ap fè zafè pa l menm ki se zafè l so se yon bagay ke nou te deja wè se sa k vini an la m panse ke olye de moun kanpe kont li se apresye l. Konprann e kore mouvman an paske m tande w t ap di l tou, albòm sa a se yon albòm ki kapab fè le tour. E tankou m t ap di w frankofòn, jan w t ap di l la, m t ap tande w yè, e Karayib la se yon albòm ki ka sakaje tout Karayib la paske misye fè mizik, I can say world beat tout kote. Lè w ap pran dènye mizik Coming Soon nan, se yon mizik ki ka rive sou ti jèn Haitian American yo. Paske dènye fwa sa te fèt, yon mizik sou konpa an anglè, se te Tabou Combo ki te fè sa ansanm avèk Juicy Lucy. Ou konprann? So, m panse ke 20, 25 an oubyen 30 an aprè, Dener sanse fè menm travay la pou jenerasyon sa a, paske anpil fwa, jenerasyon sa a, y ap tande nou, men yo pa ka konprann sa n ap di. Men m panse ansanm avèk yon mizik tankou Coming Soon ki tout an anglè, by the way, m ap di Reginald good job, e paske misye pale anglè byen, bagay Gracia Delva pa ka fè, ki fè nenpòt 30 an Etazini, ou konprann, so. La lage Gracia pou chante an anglè la, mezanmi, ay, pwoblèm. So, m panse, brother, epi tou lòt bagay m ap gade, m ap li kòmantè yo. Ou konprann sa m di w, m eseye li, bon, souvan m pa li kòmantè paske, men, se avèk albòm sa la ou wè gen moun toujou, e non sèlman gen moun toujou, gen anpil moun ki moun, gen anpil moun ki konnen sa ki bon. Paske m ap li reviews yo la, brother, 98, 99 pousan moun sanse dakò. So, e li te enpòtan ke mwen, yon nèg ki travay ansanm avèk Dener, bon, e misye, nou travay ansanm, m pa ta ka rete fè silans, m pa ta di misye mèsi pou machandiz sa ke ou bay nasyon an. Ke, eskize m wi, paske li, se voye monte, se bagay this, that, but la, sa fè m kontan, sa fè m wè ke gen anpil moun toujou. Lè yo jwenn sa ki bon, y ap soti nan twou a pou yo vin manifeste kontantman yo. Ok, ou pale anpil de Dener, bon, men kounye a, antanke chantè, ou sot fè yon sipèb, yon deklarasyon ase oze, m kapab di, sou Dener. E ann pale de Reginald, kòman w wè pèfòmans Reginald nan albòm nan? Èske w santi ke gen chanjman? Èske w santi gen plis matirite? Èske w wè Reginald senpleman rete egal a li menm? Kòman w wè Reginald nan albòm nan? Reginald pa ka fè plis ke sa, paske si Reginald fè plis ke sa, se gate. Ou konprann, so tout moun deja konn pè la sa deja over the years. Ou konprann sa m di w, so sa ki enpòtan la, m panse ke se yon djaz kapab ki gen 2 gwo chantè devan l. Ou konprann, so pale de Reginald se pral yon pleyonas, paske pa gen anyen m pral di de Reginald la ke Reginald pa fè deja e ke li ap fè aktyèl e l ap kontinye fè. Ou konprann, so, a mon grand étonnement, tankou kòmsi m ta di w Dener, ou konprann, m panse m di l ankò, si w ap chèche aktif. Dener sipoze ladan. Ok. Men daprè ou, ki esplikasyon ou jwenn a tout angouman sa, tout chalè sa, tout atant sa otou de albòm sa? E ki esplikasyon ou jwenn a sa? Dener oze. Misye oze. Misye just li menm, kòmsi misye fearless. Paske misye fon, se konpa dirèk, sèt, men misye fè yon lòt wout ke anpil moun nou nan biznis lan la ke nou te ka fè l wi, but we fear, anpil nan nou te kapab pè, nou va di kèt, ou kwè y ap aksepte sa, ou kwè y ap this, ou kwè y ap that. He's fearless. Se sa, se sa. Sa misye fè a la, anpil nan nou wè l, nou te ka fè l wi, but nou di kèt, se pa pou tèt nou menm ke nou konfòtab ladan l non, men nou mete nan tèt nou, nou pral jije, ah, sa piblik la pral di, ou kwè piblik la pral pran, ou kwè pral this, that. Se la m di w misye oze a. Ou konprann sa m di w, misye oze, epi then, ou wè ke, bon, sa k fè m apresye sa, paske mwen menm m konsa tou. M konsa tou, ou konprann sa m di w? It doesn't hurt to try. Li pa janm deranje pou w eseye, paske lè w eseye, ou genyen kanmenm, se lè w pa eseye menm ou pèdi. So nan ka sa a, Dener, misye oze, e misye travay. E pa rapò o fèt ke misye oze Gazzman, èske ou konfyan pou lavni? Èske pa gen risk jisteman ke nèg yo peye chwa sa a? Bon, Dener, Zafèm? Bon, m panse ke nèg yo, gen yon seri de moun yo andwa, ki andwa pa fè chwa pou ale. Men pandan gen moun ki pa fè chwa pou al sipòte nèg yo, akòz de wout sa l fè a, men konsa tou y ap jwenn yon pakèt lòt moun, yon lòt tip de crowd ki ap vin sipòte yo. Paske se pa tout moun k ap vle tande menm bagay la over, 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 over and over. Kòmsi tout moun sonnen menm jan, se nan tout bagay, byen ke ka gen diferans vwa, ka gen diferans chantè, sa do, men tout moun ap jwe menm bagay la. But tankou di a, misye still ap jwe konpa dirèk. Tout mizik yo se konpa dirèk. Men misye enplemante lòt bagay. Ok. E daprè ou, kijan pou nèg yo ta jere, si w vle, paske kon le veuille ou non, gen anpil, se yon djaz ki poko fòme epi ki poko menm, li poko gen batistè li, m anvi di batistè, si se premye pèfòmans live ou, e men ou santi ke djaz la gentan gen yon pakèt advèsè, ou santi gen yon pakèt pale anpil k ap fèt, ou santi menm gen yon travay, kòmsi m ta di w, ki anvi eseye e montre ke kalite n ap di a, li pa osi prezan, li pa osi enpòtan. E daprè ou, poukisa yon djaz ki fèk parèt, ou gentan santi ke li ba w enpresyon ke gentan gen anpil moun ki kanpe anfas li, o menm tit ke gentan gen yon pakèt moun ki adere a mouvman an? E 1, daprè ou, poukisa e fòm de agresivite sa ki vle devlope kont Zafèm an si pe de tan, e daprè ou, ki meyè fason pou nèg yo ta jere sa? Bon, premye bagay la, w ap jwenn sa paske e gen moun ki pa renmen konpetisyon, e gen moun ki egoyis, gen moun ki lach, gen moun ki ta vle se yo menm sèlman pou tout tan. Ou konprann? Men fòk lòt moun emèje. So, imajine ou jounen jodi a, èske li kapab Skah-Shah toujou? Èske li kapab, wi, Tabou Combo still egziste? Li la, men èske li kapab System menm toujou? Èske li kapab, kòmsi m ta di w, yon pakèt lòt akolad, DV Express? Non. Fò lòt moun emèje nan biznis la. So, m panse ke moun ki panse konsa, ki kanpe konsa, just, e si se ta, bon, kèlkeswa moun nan, fanatik oubyen djaz, oubyen mizisyen, se lach. M panse lè yon bagay soti ki bon, ou kapab pran tan de li pou w aprann de li menm, pou w avanse, paske, hey, li pa janm two ta. Ou konprann? So, m panse ke se mizik, nèg yo gen plas yo. E yo travay, e yo pwouve avèk albòm sa a ke yo bay rezilta, e li enpòtan ke moun yo sipòte yo. Ok. E ki meyè fason pou nèg yo ta jere animozite sa yo, daprè ou menm? Èske yo gen enterè antre, si w vle, nan dè echanj? Èske yo gen enterè, m pa konnen, antame yon sòt de yon konba fwontal avèk swadizan advèsè ki pwogresivman ap parèt? Oubyen yo ta sipoze just inyore l epi kontinye fè mizik? Pou nèg yo rete yo menm epi evite sòlda. Yon bagay difisil wi nan tandans aktyèl la. Bon, m pa gen sòlda non menm. Ok. Ou panse sa, ou gen de twa monchè. Ka gen moun ki, non. M ka gen sòlda m pa konnen, but mwen menm m ap fè bagay, moun ap vin di m this, that, always sòlda, sòlda, m pa gen sòlda. M gen moun ki renmen Gazzman, moun ki renmen Disip, m apresye sa, men afè bagay moun ap vin di m kanpe, m pa gen pwoblèm, w ap toujou jwenn fanatik konsa, men kòmsi, wi, sa w di a sèt, gen moun k ap monte sou, ki se fanatik k ap monte e vin defann Gazzman, vin defann Disip, se nòmal, men as far as mwen menm, pou m di m konnen, ah bon, m gen klan sa la, se yon bagay m pral rele la, moun sa la, sa, non. M pa dakò, paske jodi sòlda a non, li vin pi gwo ènmi w. Ou konprann? So, m panse ke fòk bagay yo chanje paske se nou ki bay. Se nou ki ekri, se nou ki fè mizik yo. Yeah, m konnen ke la m ap pale kòmsi m ta di w, bon, si pou nou fè pwomosyon, n ap tounen, n ap toujou fè pwomosyon, men afè kòmsi m ta di w moun sa, voye l al kraze pou ou, voye l al this, that, ou konprann, voye l al fè sa. Non, m pa kwè ladan l. Aprè tout tan sa, ou konprann sa m di w, si, bon, petèt li ka mache pou nèg yo, gen nèg ki vle fè l, yo fè l, but hey, se yo menm, but mwen menm, m pa ta swete ke nèg yo antre nan lojik sa. M pa kwè yon nèg tankou Dener tou ap antre nan lojik sa. Ou konprann? So, m panse ke nèg yo gen bagay nan men yo, ou konprann sa, e pou yo fè wout entènasyonal la. So, m swete nèg yo good luck, man, good luck, and I wish them nothing but the best because yo travay pou sa la. Ok, ok. Men kounye a, ann fè yon ti pale rapidman, kòm m konnen ke w pa gen anpil tan, men m pa ka resevwa w la pou n pa di de mo sou Disip. Sa vle di ke, bon, ou konnen respè mwen pou de dènye albòm Disip yo, men Disip bezwen yon nouvo souf, non? Nou pa gen pwojè lage mizik deyò, petèt, m pa konnen, sa pa nan tèt nou? Oklè, tout moun la gen mizik. Tout moun la gen mizik, e nou gen mizik. Ou konn sa m di w, e nou p ap tann moun pou nou lage. Ou konn sa m di w, so lè lè a pare tankou jan Zafèm fè l la. Ou konn sa m di w, moun t ap tann depi 3 zan, se nèg yo ki konnen kisa yo t ap travay. Ou konprann kisa yo ta pral mete pou moun aksepte. So, tout moun ap travay. So, n ap travay, lè lè a pare pou nou lage, epi n ap lage. E gen bagay, gen bagay, gen bagay. Ok, e pou ete a la, ki pwojeksyon? Ou pa gen de gran dat, ou pa gen de gwo evènman an pèspektiv? Pou ete a la, e.